Bon, pou mwen menm, pou jan m wè bagay yo ye la, m wè bagay yo vrèman konplike nan Repiblik Dominikèn nan. Vrèman, m gen 25 an m ap viv ladan l, li pa t janm konsa. Anpil Ayisyen te di mòlad pa bon, mov la pa bon, se blan yo bezwen, pati blan yo bezwen. Eben, depi lè pati blan an moute la, l ap boulvèse Ayisyen, li chèche tout ti kwen ki genyen nan peyi a kote Ayisyen rete pou yo depòte yo. Yo pa respekte ni fanm nouris, ni moun ki fè sezaryèn, ni fanm gwòs, ni moun ki gen timoun piti. Yo pa respekte sa ankò. Se raboure y ap raboure yo. N ap di sèn entènasyonal la, gran peyi yo, gran pisans yo di yon mo nan bagay sa. Pa bliye nou se lavi pa fè kado. Ede nou avanse, pataje l pou l rive.